The Haitian Americans United, Inc., HAU, is proud to present the sponsors for the 24th annual Haitian Independence Day Gala. HAU est fier de vous présenter les sponsors de ce 24e gala annuel de l'indépendance haïtienne. Whittier Street Health Center, 1290 Tremont Street, Roxbury, Mass. 02120. Telephone 617-427-1000. Le Consulat général d'Haïti à Boston, 333 Washington Street, suite 851, Boston, Massachusetts, 02108. Service de visa et de passeport, recherche et légalisation de documents en Haïti. Téléphone 617 266 36 60. Xfinity High Speed Home Internet. Visit internetessentials.com/partner to order complimentary marketing materials to help spread the word. Solèy Leve Adult Day Health, sant pou grandèt ayisyen pase jounen yo ak kè kontan. Bon manje, bon swen nan men enfimyè, CNA, social worker, e transpòtasyon an sekirite. 61 Pleasant Street, Randolph, telefòn 617 427 1000. WellSense Health Plan supports the medical, behavioral health, and prescriptions drug needs of Medicaid members in New Hampshire and Massachusetts. Telephone 413-730-4800. La conseillère municipale de Boston, Ruthzee Louis-Jeune, constamment à l'écoute et au service de ses constituants. Boston City Hall Plaza, téléphone 617 635 43 76. Saint Roch for Haiti Foundations, a charitable healthcare organization helping with healthcare in Haiti. Located at 372 Granite Ave, Milton, Mass. 02186. Telephone 617-698-0006. Cadre Idéal Adult Day Health. Bon swen pou tout grandèt 65 an e plis. Enfimyè, CNA, social worker, bon jan aktivite terapetik. Nou trete kliyan avèk respè e diyite. 1137 North Main Street, Randolph, Massachusetts, 023 68. Telefòn 781 885 1708. Haiti Development Institute at the Boston Foundation, HDI, 130 Route Coloniale, Corail Arcahaie. Website www.hdihaiti.org. Jerusalem Discount Furniture Store, 592 Washington Street, Codman Square, Dorchester. Les meilleures sélections de meubles, salon, salle à manger, chambre à coucher et accessoires. 617 822 09 99.